But N ap kritike, n ap di ke ou pa wè chèch, ou dis ou that. They don't know what I've been going through. Any little thing, nenpòt ti bagay ki rive, yo met yon pòz sou karyè m. Pandan m siyen yon kontra. 22 out 2017, Anie Alerte siyen avèk Carisol Inc. Carisol Inc. ki se konpayi ke ex manager li an, ki rele Sheila, ap dirije nan New York. Nan seksyon 6 kontra, e gen plizyè bagay ki di nan seksyon 6 kontra, mwen pa di tout la nan tweet la, paske tweet la t ap twò long, men m kapab ale nan seksyon 6 kontra pou mwen menm mwen di nou sa ke li ye. Li di ke tout master mizik oubyen demo ki anrejistre pandan dire kontra a, mizik sa yo se pwopriyete Carisol. Men sa pou nou konprann. Manadjè a, alepòk, oubyen konpayi ke Anie siyen avè l la, se li menm ki envesti pou Anie anrejistre mizik yo. Sa vle di, si gen yon beatmaker pou yo peye, si genyen yon deplasman pou fèt nan estidyo, si gen yon bagay kèlkonk, so, se manadjè a ki mete lajan l pou l fè l. Donk, lè ke se manadjè a ki mete lajan pou l fè l, donk manadjè a li menm tou ap pwoteje, anfen, ekip sa pwoteje tèt li tou, se yon lajan ke y ap depanse, yo ap jwenn lajan back. So, kounye a yo di ke tout mizik ki anrejistre pandan kontra a, se pwopriyete Carisol, yo pa pwopriyete Anie. Sa vle di, dwa sou mizik yo, dwa d'exploitation mizik yo, se yo menm ki genyen l, Anie pa genyen l. Se sa ke li di nan seksyon 6 kontra. Ok? Kisa ke l di ankò? Li di ke soti yon mizik an deyò de tèm e agreement ke yo genyen an, tou kareman breach kontra. Sa vle di, ou gate kontra si ou menm ou fè l pa rapò a tèm ke w pa t genyen. Kontra a di nan seksyon 6 la ke tout mizik ke Anie anrejistre pandan peryòd sa a, se pwopriyete Carisol. Se pou sa ke Anie jwenn copyright strike ke li menm li jwenn la kounye a, paske mizik sa aparaman te anrejistre sou Carisol. Anie pral pale de sa, nou pral rive sou li. Kounye a, fast forward, an janvye 2020, Anie ki petèt pa konfòtab avèk kontra a, Anie deside renegosye kontra a, oubyen negosye rezilyasyon kontra a. Sa vle di Anie di, m ap rele Anie men fò m fin, non, m ap rele Anie, fò m fin di tout sa m gen pou m di, and then mwen menm mwen pral pale avèk Anie paske mwen gen de detay ke mwen genyen ke Anie jisteman dwe eklèsi pou mwen. Donk an janvye 2020, Anie deside negosye rezilyasyon kontra a. Men nan rezilyasyon kontra a, li di, sa m ap di nou an se selon lèt ke Carisol ekri Anie le 29 me 2020, ke yo voye yon kopi pou mwen. Li di ke pou Anie rezilye kontra a, fòk Anie ta peye Carisol, donk ex manager li a, 45 mil dola de dedomajman. Kòman peman 45 mil dola sa a ta dwe fèt? Anie ta dwe bay 10 mil dola nan siyati rezilyasyon kontra, sa vle di nou dakò ke nou pa nan kontra ankò, donk men 10 mil dola. Anie dwe fè yon dezyèm vèsman de 10 mil dola, k ap fè 20 mil dola. Epi answit, Anie dwe fè yon seri de 25 peman a rezon de 1000 dola ameriken pa mwa sou 25 mwa, ki t ap jisteman konplete 45 mil dola. Ok? Anplis de sa, e se la pou mwen menm li anraje, ou ka rele anmwe, men se yon kontra ki siyen. Anplis de sa, Anie dwe pataje royalties, royalties vle di ke lajan ke mizik lan jenere nan dwa dotè, 50 50, 50-50, a pèpetwite, tande byen wi, a pèpetwite sou tout mizik ke Anie te anrejistre pandan kontra a. Ta sanble ke Anie Alerte, jiska prezan, te sèlman bay, e Anie pral vin di nou sa la, te sèlman bay premye 10 mil dola an janvye. Anie bay premye 10 mil dola e li pa janm kominike avèk Carisol e ex manager a sou kòman ke l ap fè rès peman yo. Rezon ki fè m ap di tout bagay sa yo, m ap di l paske gen anpil atis an Ayiti oubyen atis ki fenk vin isit ki pa konnen sa sa vle di lè yo rantre kò yo nan yon bagay ke yo pa konprann. Mwen rantre Ozetazini le 16 janvye 2016. So, an 2017, m poko gen ankenn anglè sou mwen. Ok? Mwen rankontre avèk yon dam ke mwen mande l, se mwen ki mande madam nan pou vin manadjè m. Mwen mande l, mwen di l ke mwen gen talan, m ap chèche pou m kapab fè rive nan mizik, mwen ta renmen ke w ede m. Avèk kè m, avèk tout sansiblite m, tout inosans mwen, mwen mande yon moun pou vin ede m. Lè dam nan rantre nan vi m, Carel, se te yon moun, e kòmsi se te yon sè Bondye te voye sou wout mwen. Se yon moun, lè bagay yo difisil, m ale kote l, men m pa t janm panse si yon jou, se t ap worst enmi m nan lavi m. Paske si m rankontre avè w, mwen soti Ayiti, mwen pa pale anglè, mwen ba w tout, mwen ba w tout dwa sa pou ban m yon papye pou m siyen l, mwen pa janm panse ke w ap ban m yon papye k ap fè m tou siyen lavi m ak lanmò m, lavi karyè m. Paske ou konnen, ou konnen kisa mizik vle di pou mwen. Ou konnen kijan, ou konnen kijan tout fanmi m se avèk, kòmsi se sou do m yo kanpe avèk mizik. So, m ap kouri siyen papye. Ban m eksplike ba lajan l ye a. Aprann nan lavi a, Pa tout moun ap fè sa ki bon pou yo pou yo pwoteje tèt yo. Ou menm se pou toujou bat pou pwoteje tèt pa w an retou. Se sa ke w aprann kounye an. E m byen kontan ke w di sa, se ke sa k ap fèt la, se vre ke ou viktim de li, piske mizik ou pa ka soti, ou siyen yon papye ke w pa t konprann, eksetera. Se sa ke w vle ke moun tire de sa k ap pase. eksplike, wi, men m bay siyen papye a. Lè madam nan ban m kontra a, se te mwen menm avè l sèlman. Premye bagay ki genyen, w ap ban m yon kontra, yon atis ki sot ann Ayiti, m pa pale angle, ou ta sipoze gen yon witness ki pou la, ki pou chita avè m, ki pou fè m konprann kontra a, men kisa l ye, men kisa l ye, pou nou avanse. Ok, li ban m yon kontra, mwen siyen kontra. Mwen siyen kontra a, mwen kwè se te an out 2017. An out, le 20 out, yo ekri l wi la, le 20 out, le 22 out 2017. Ok. M fin siyen kontra avè w le 20 out 2017, pa vre? 2017 a 2018, 2019, ou pa janm soti anyen. Kontra a te di konsa ke w ap soti yon albòm, albòm w ap soti a, w ap gen 50 pousan sou li. Pa vre? Nenpòt ti pwoblèm ki gen antre nou, ou kan ou cancel bagay mwen. Kòmsi si m ta gon sipoze gon videyo k ap soti la jodi a, jis paske m gen dwa fè yon pòs sou Instagram ki deranje l, li cancel, li cancel pou l soti mizik la. Fanatik ap joure m chak jou, ap di m ou paressez, m ap travay di Carel. M pral, m kòmanse travay. Donk sa vle di ou vle di m ke emosyon Sheila te konn jwe anpil sou karyè pa w, alòske li pa gen okenn rapò avèk kontra. E sa deranje jisteman sa ke ou menm ou te vle fè avèk karyè w. Egzakteman. Nenpòt ti fache l fache, nenpòt ti pwoblèm ki pase antre nou, li gen rapò sou karyè m. Pa vre? Li kanpe, li fè kòlè, li pa deside avanse, oke nou kite l la. Oke, pa gen pwoblèm. Aprè tout tan sa yo, lè mwen travay, lè m kòmanse bouk, mwen premye travay, m al travay nan studio Brooklyn. M te gen prèske 7 mizik. Si m ap bay manti, nenpòt moun ki konnen Chico, bati, basis, moun ki. Chico Boyer. Moun ki jwe, moun ki. Nan basement kay Chico, m konn sa trè byen, m konn le studio. Wi, m travay on album. Anpil moun toujou ap di ke mwen paresez, se sa ke m pa soti mizik, ok? Anpil moun ap vle di mwen nou pa ka pale bagay legal la, men m ap jis eksplike kijan bagay la ye pou moun pa rete kòmsi w ap lonje dwèt sou mwen oubyen w ap lonje dwèt. M pa konnen, nenpòt bagay ka tounen kont mwen. Moun yo di bagay ap tounen kont mwen, whatever. I don't care. Because nan sa m rive la kounye a, pa gen anyen, m pa gen anyen m ka fè. Anie Alerte pa pou mwen ankò. Ok? Fin travay plizyè pwojè. Ok? Pou plizyè rezon ki pa ki pa ni nan mwen ni nan li menm, yon move bagay pase avèk Chico. Chico di ke li p ap bay, li p ap bay album. Li pa ba w mizik ou t anrejistre yo. Wi, li di paske si m ap travay avè yo a, they don't see you win. They wanna get money in the pocket. I'm not gonna give the song anymore. Ok, sa vle di m gentan gon album ki pèdi la. M gon dezyèm, m gon dezyèm m al travay nan yon studio New Jersey. M kòmanse travay album nan. Bagay rive ankò, menm bagay la ankò. Tout moun di, yo pa kanpe avè m, yo pa dakò. E kòmsi m pa Annie, Annie, chill, chill. Annie, Annie, Annie. I swear to God. Annie, I know. Annie, Annie, Annie. Annie, relax. Annie, m ap oblije voye w ale. But but di ke ou pa rechèch, ou this ou that. They don't know what I've been going through. Any little thing, nenpòt ti bagay ki rive, yo mete yon pòz sou karyè m. Pandan m siyen yon kontra, ok? Men di, you know what, that's fine. Mwen rete la, mwen rete la, mwen rete la, Carel. Mwen rete la, m ap kontinye goumen, mwen rete la, mwen di ke, you know what, n ap gen album nan together. E someone, that was someone that I love. On jou, m sonje Matinik, Carel, mwen di l sa. Li te gen pwoblèm avè m, li panse ke li te Matinik avè w, lè m t ale nan Konpa Festival la, novanm 2018. Li panse m prale, li panse m prale. Mwen di, cheri, m pa gon pa m ap fè. Si m gen pou m mouri demen, si m ap kite tout bagay nan men w pou pran swen manman m ak timoun yo pou mwen. Paske m ka fè w konfyans. That was someone that I love, Carel. And si se manti m ap bay, Bondye mèt pran vi m aswè a. I know, I know, Annie, Annie, I know that. Annie, Annie, mwen viv ou menm avèk Sheila deja, nou t ansanm. Men kounye a, ann avanse yon ti kras, ann avanse yon ti kras. Nou te Jakmèl, nou te Jakmèl an janvye ane pase, ou te fè m tande yon ekip mizik. Yeah. Pale m de mizik sa yo. Yeah. So kounya, lè mwen, lè bagay lan rive nan 10, kounya la, gon dènye bagay ki pase antre nou. The manager dropped the contract. Li broke, li di, and I have it in email, I have it everywhere. She said, I don't wanna work with you anymore. Get me someone to bail me out. Mwen ekri l, mwen di, cheri, nan endistri HMI la, pa gen bagay konsa. Kote m pral jwenn avèk tout kòb sa pou m remèt ou, pou m retire album nan nan men w? M pa gen, m di, okay, you know what? Just do it. Just do it. Epi pran 50 pousan pa w la, touche kòb pa w la. Epi tou, pou n kapab kontinye. Ok, pa gen okenn pwoblèm. Pa gen pwoblèm nan sa. Ann fè album nan, se yon album n ap fè, ann nou fè l pou n fini. Li di non, li p ap kontinye travay avè m ankò. Mwen ba l twòp tèt fè mal, whatever, m pa bezwen rantre nan twòp detay. Mwen di ok, pa gen pwoblèm. Kounye a Carel, m antre Ayiti, m ap kòmanse chèche, m ap mache kay sponsor pou m jwenn moun ede m pou bail me out nan kontra a. Lè mwen isit, mwen menm chita, premye moun mwen chita avè l, moun nan di m, you know what, Annie, I understand and I'm ready, I'm gonna help you. Konbyen kòb ou bezwen? M di l tan kòb, li di pa gen pwoblèm, m ap ba w 10 000 dola pou soti nan kontra a. Premye moun ki di sa ban m 10 000 dola. M al chita ak yon dezyèm moun. Dezyèm moun nan di m, you know what, I understand, I'm gonna help you. M ap ba w 10 000 dola. Sa fè 20 000 dola m gentan konnen m ap jwenn, oke? Mwen tounen isit, mwen mande l chita, mwen di, mwen di, mwen jwenn kòb la, mwen di, mwen jwenn, mwen jwenn, m ap jwenn kòb la, sponsor ap ban m kòb la. M di, men kounye an, m di, men kounye an, an nou wè kijan w ap ka, kijan w vle pou m fini ak kontra a. Li di m oke, l ap prepare yon kontra pou mwen. Lè l vin ak kontra a, Carel, mwen chita nan kontra a, madam nan di m konsa ke even mwen fin peye 45,000 dollars la, l ap toujou gen 50 pousan sou yon pwojè l pa met deyò. Mezanmi, come on! M di, ou pa sòti yon pwojè, pa vre? Ou pa mete pwojè a deyò. Poukisa kounye a pou m fin peye w 45 000 dola? Epi kounye a ou vle pou m ba w 50 pousan sou li ankò? Li pa bon pou mwen. M di li pa bon pou mwen. Wi, but èske, atann Annie, èske w te siyen kontra sa a? Non, m pa siyen l. M pa siyen l. M di m pa ladan l, li pa bon. Sa vle di kontra 45 000 dola ou pa siyen l? Li pa siyen. M di li pa bon pou mwen. M byen kontan ke w di sa. Wi, m di li pa sou mwen, li pa bon pou mwen, m pap siyen l, m pa dakò l. M tounen lakay mwen. Lè m chita avèk moun, kòmsi moun ki alantou m, m gen yon moun ki ede m anpil isit, se moun ki te antre m yo, li di m, you know what, se ou k fè lajan. Peye l. Li te travay nan pwojè a vre, ba l 50 pousan an, mande l yon payment plan, peye l pou kontinye paske ou pa ka kanpe nan mizik, ou pa ka kanpe mizik ou. M di l ok, pa gen pwoblèm. Mwen rele l, mwen di, you know what, I agree. M ap fin, m ap peye w, m ap ba w 10,000 dollars, epi every month, nan kòb m ap travay, Carel, m se yon moun ki rayi 9 to 5. M al fè 9 to 5. Mwen sanble kòb nan 2 mwa m fè 10,000 dola. Ok, m ap fè 2 zè tan pran tren chak jou, 2 zè tan ale, 2 zè tan tounen pou m peye kòb la. Ok, se pa moun, m pa gen okenn sponsor nan men kenn moun, m travay di pou m fè 10,000 dola. Lè m fin fè 10,000 dola a, mwen bay Moses avèk Jensen, m di Moses ak Jensen, men cheri, al kote l, di ke mwen jwenn kòb la, m ap ba l 10,000 dola, m ap ba l 1000 dola chak mwa pou m ka. Li fin pran 10,000 dola, Carel, li pa janm di mwen, li pa remèt mizik, li pa remèt anyen. Ok, men, tande Annie, lè w fin di l, sa vle di ou pa gen pyès kontra ke w siyen avè l pou 45,000 dola. Jensen an Moses pale avè l, paske se yo menm, m pa t vle nan bagay sa ankò. Mwen di mwen menm, m p ap antre nan bagay sa ankò paske bagay la twòp pou mwen, m pa ladann ankò, m retire kò m ladann. Mwen kite Jensen an Moses jere l. Mwen di Moses, m di Moses Jensen, res, m di, make sure, make sure ke nou jwenn kòb la, ok? Nou jwenn kòb, nou jwenn li ba nou yon kontra, lè n ap bay kòb la. Yo di non, pa gen pwoblèm. Yo bay chèk la. Yo ba nou chèk 10,000 dollars. Jiska prezan, mwen menm nan tèt pa m, ou te, e sa nou te pare? Se sa nou te di, pa vre? Lè w fin fè, lè w fin fè l, ou fin pran kòb la. Mete m deyò, lage m. E m pa gen pwoblèm pou m ba w 50 pousan. Kisa m fè jodi? Kounye a, tande, tande, Annie, ki dire kontra ke w te siyen an 2017 la? Konbyen tan? M kwè se 2 zan l te ye. Ebyen, sa vle di l fini an 2019 la, alò? Li te di ke l ap soti yon albòm nan kontra a, lè l soti albòm la l ap pran 50 pousan. Se sa l te ye. Mwen menm nan tèt pa m, ou te, e sa nou te pare? Se sa nou te di, pa vre? Lè w fin fè, lè w fin fè l, ou fin pran kòb la. Mete m deyò, lage m. E m pa gen pwoblèm pou m ba w 50 pousan. Kisa m fè jodi? Kounye a, tande, tande, Annie, ki dire kontra ke w te siyen an 2017 la? Konbyen tan? M kwè se 2 zan l te ye. Ebyen, sa vle di l fini an 2019 la, alò? Li te di ke l ap soti yon albòm nan kontra a, lè l soti albòm la l ap pran 50 pousan. Se sa l te ye. Men albòm pa janm soti, mizik pa janm soti. Kisa m fè? Kisa ki fè m merite ou vin worst enemy m kounya? M konprann ke ou gen dwa blese, ou gen dwa santi ke m pa t dwe ale, paske ou antre m nan fanmi ou, whatever, whatever. But sa se lavi. Lavi, nou gen dwa ansanm la, nou pa ka avanse, fò n aksepte l. M pa ka kenbe w, fò w pa kenbe m tou, fò w kite m ale. Mizik se lavi m, se mizik mwen fè pou m goumen, pou m kanpe tèt mwen. Ok, kounye an, 2 janvye a lè w anonse ke mizik la pral soti a, ou pa t janm tande l ankò? M pa janm tande l. Se yon semèn avan mizik la sòti, e mwen rele Wanito. Carel, m vin rive yon kote m pa ka ekri ankò. M ap mache nan studio, peye lè studio, m pa ka fè anyen, m pa ka ekri. Mwen gon lòk nan lespri m. Ok? Mwen ekri, mwen ekri, mwen ekri Abdias Laguerre. Mwen di Abdias, m pa gen anyen m ka fè non. Li di m, ah, m ap fè Wanito ba w mizik. Abdias, Abdias goumen, Abdias kanpe, se yon mizik yo te gen depi nan lòt pwojè yo. M achte mizik. Ou vle di m ke ou pa janm renmen m nan pa t anrejistre pandan w te nan kontra? Menm! Se nan men Wanito m achte l pandan kowonaviris la, Carel. Te m bon ti dlo ankò, kontinye pale. Carel, se pandan kowonaviris la wi m achte, m achte, m achte, m achte, m achte mizik la nan men Wanito. Carel, lè m ap peye kòb mizik la, se yon semèn travay mwen fè, ok? Mwen fè yon semèn travay, mwen voye transfè a pou Wanito, pou Wanito vann mwen mizik la wi. Oh. E kòman, ak de ki dwa ke l ap bloke mizik yo la? Pou l di ke se copyright l ap bay YouTube copyright. Ou konn sa k fè m mal plis, Carel? Se paske lè m al gade sou YouTube, YouTube di ke mizik sa se pa mizik mwen. M fè, oh! M di mesye mwen achte mizik mwen. Se Abdias ki ede m. Mwen menm, mwen panse ke se yon mizik ki te anrejistre pandan w te sou kontra. Non! Non! Wow! Non! Li pa gen okenn rapò. Ann ale pou n kalme bagay la yon ti kras. Sa se te yon relasyon pwofesyonèl ke w ap pale la. Wi. Men o nivo pèsonèl, nou pa gen zanmi an komen, nou pa devlope kèk relasyon prive. Nou te plen zanmi an komen, men mwen vin rive yon kote, mwen vin rive yon kote mwen oblije koupe tout zanmi. Ban m di w poukisa. Kòmsi m santi, even me against the world. Mwen santi tout moun leve kont mwen, Carel. Pa gen moun ki kont ou, Annie. We love you, we love you, e ou gen anpil talan, ou gen motivasyon. And I know, mwen menm konnen jan ke ou anvi sa ke ou menm ou genyen la a kounye a. Jan ke ou travay pou li. I know that. Carel, e kòmsi m son kote, tout zanmi nou te gen an komen, mwen retire yo, ou konn poukisa m di, you know what, m pa vle m ap di bagay ki ka deranje l, l ap di, moun ap vin di m men sa l di, moun pral di l men sa nou di, kounye a la, pou nou gen plis pwoblèm ke kote nou ye deja a. M pa vle pwoblèm sa yo. Mwen koupe tout moun. Ok, mwen koupe tout moun, mwen pa nan pale okenn zanmi ankò, menm atis m fè mizik avè yo, mwen retire kò m paske m pa t vle tout back and forth sa yo, Carel.